Béni soit l'Éternel, mon rocher. Alléluia. Joseph ne pouvait plus se contenir devant tout ce qui l'entourait. Il cria : Faites sortir tout le monde, et il ne restera personne avec Joseph quand il se fit connaître à ses frères. Parole du Seigneur. Alelouya. Mèsi Jezi vivan. Nou kontan avèk ou nan lè sa a pou nou kapab pataje avèk ou la parole de Dieu. E avan nou ale pi lwen, nou vle kite yon kesyon ou kapab reponn li nan kòmantè yo. E kesyon an se konbyen frè Joseph te genyen? Konbyen frè Joseph te genyen? Ou kapab ekri l nan kòmantè an. Alelouya. Nou di Bondye mèsi ankò aswè an pou nou kapab avèk ou nan lè sa a, pou nou kapab kontinye avèk ou. Pa bliye semèn pase nou te ap pale w de Joseph, nou te ap pale kote ke Joseph, papa l te fè l kado yon bèl rad, e kòman frè l yo te rayi l e yo te vin rive vann li. E yo te rive vann li se pou pwomès Bondye te kapab akonpli nan lavi Joseph. E nou ap gade pou nou wè vrèman pandan Joseph rive ann Ejip, e Bondye pa t kapab pran Joseph konsa pou l monte avèk li. E paske Joseph se chè e san li ye, dakò, se yon lòm li ye, donk chagren t ap pote l ale, chagren t ap fini avèk li. Paske, imajine w pa fòs, yo pran yon moun, yo vann li, e m pa bezwen di w ki valè chagren e ki valè lapenn moun sa a genyen nan kè l. E Bondye te konsole Jozèf, e l te fè Jozèf repran fòs avèk kouraj lòske l te rive ann Ejip, ebyen pou Bondye te kapab kontinye vwayaj lan, pou Bondye te kapab kontinye wout lan avèk Jozèf. Alelouya! Donk, yn fwa ke Jozèf fin reprann fòs, li fin repran kouraj, sa vle di lè l t ap travay nan mezon kay Potifa etanke responsab espesyal, devan je tout Ejipsyen yo, devan je tout moun ki gen dè e dè lanne ap travay avèk Farawon, donk li vin pran grad devan yo. Lè a vin rive, Senyè a di Jozèf, E m ap retire w nan lye sa a kote m mete w lan. Kote w ye an, ou twò byen, ou twò alèz kote w ye an. Kote w ye an, m p ap kapab rive kote m vle rive a avèk ou. Alelouya. Se konsa Jozèf te vin tonbe nan prizon. E pandan Jozèf nan prizon, Senyè a toujou kontinye l ap itilize Jozèf, li ap antrene Jozèf pou l kapab konprann sans lè yon moun fè yon rèv, kisa sa vle di, pou l gen yon don dentèpretasyon pou l kapab entèprete kèlkeswa rèv yon moun kapab fè. Mèsi Jezi. E nou wè kòman Jozèf soti nan prizon an, se alèd de don sa a. Li soti nan prizon. E yn fwa ke Jozèf soti nan prizon an, e yn fwa ke Jozèf soti nan prizon an, la Letènèl plase l kote l vle plase l la. O mèsi Jezi. Wi, Letènèl plase l aprè chèf, aprè wa peyi Lejip lan. Letènèl plase l aprè Farawon an. Mèsi Jezi. E lòske Jozèf fin rive nan pòs sa a, se la frè l yo pral gen nesesite l, se la frè l yo pral nan bezwen li. Kèkfwa Bondye ap fòme nou pou yon bagay, menm nou menm nou pa konprann. Nan fòmasyon Bondye ap, nan kòman Bondye ap itilize nou, kòman Bondye ap fòme nou. Mèsi Jezi. Si Jozèf te konnen vann yo ta pral vann li an, se pou l te kapab ede frè l yo, vann Bondye pral vann yo pral vann li an, se pou l te kapab leve fanmi an, se pou l te kapab pase avèk fanmi an, ala avèk kè kontan Jozèf ta prale ann Ejip. Jozèf pa t ap chagren. E papa l osi pa t ap chagren. E frè l yo osi pa t ap konnen ke l pa egziste ankò. Mèsi Jezi. Yn fwa ke Jozèf nan peyi Lejip la etanke premye minis, e li kòmanse travay. E vwala vin gen yon grangou ki vin deklanche, pou la fami de Jozèf. Yo te oblije ale ann Ejip pou yo t al achte ble, paske se la sèlman ki te genyen ble, paske se la sèlman ki te gen nouriti. Yo te oblije ale ann Ejip. O, mèsi Jezi. Apre Jozèf fin entèprete rèv la pou wa a. Ebyen, tout sa Jozèf te di wa a fè, wa a te oblije fè l. Pou 7 lanne sechrès ki gen pou vini an. E yo sanble vrèman manje ann abondans. Se gras avèk manje sa yo, ebyen, ki pral rann lafanmi Jozèf prale ann Ejip. Alelouya! Nou ap rete santre avèk ou sou lafanmi de Jozèf. E lòske frè Jozèf yo rive ann Ejip, pa bliye Jozèf te yon timoun, e pandan li vin ap travay lan, lè sa a misye vin gwo nèg, lè sa a frè l yo pa konprann li, men poutan frè l yo menm rete nan menm fason ke yo te ye an. Menm vizaj difisil la, menm vizaj lamizè lan, sa pa chanje pou yo. Alelouya! Sa pa chanje pou yo. Men Jozèf ki ap jwi. Nèg yo pa vin pa konn vizaj Jozèf. Yo derekonèt li. Anplis yo derekonèt li e yo konnen nonm sa a pa egziste ankò. Papa Jozèf, manman Jozèf fin kriye kont yo. Kisa yo fè? Yo konsole yo. Hein, yo konsole yo. Yo konnen pitit sa a pèdi. Yo konnen pitit sa a pa egziste ankò. Gen moun, gen mechan ki panse ke ou pa egziste ankò. Gen mechan ki konnen ke ou pa t ap kapab vwayaje. Gen mechan ki konnen nan nivo ke ou rive la, ou pa ta kapab, ou pa ta dwe grandi rive nan nivo ke ou rive an. Gen mechan ki ap tann malè ou. Petèt gen moun ki konnen ou pa t ap janm, janm anyen nan lavi ou. Men kounye la yo kapab jwenn ou pou yo kapab adrese ou. Mèsi Jezi. Pou yo kapab mande ou. Hein, pou yo kapab, lè yo gen yon pwojè, yo gen dwa eksplike ou pwojè an. Men lontan yo pa t pran ou pou anyen. Yo pa t pran Jozèf pou anyen. Malgre Letènèl te gen yon plan pou Jozèf, men yo pa t pran l pou anyen. M vle di ou nan lè sa a, yon lè etwal ou gen pou l briye. E kan etwal ou briye an, Lè etwal ou briye an, moun ki konn fè w mal yo, piga w rann yo mal pou mal. E lè nou li nan vèsè premye an, kote ke Jozèf, lè l vin wè frè l yo vrèman, e li vin fè frè l yo rekonèt li. Apre l te fin pase frè l yo anba de prèv pou l wè si yo te toujou awogan, ebyen li wè mesye yo chanje. Li wè mesye yo chanje, l al fè mesye yo rekonèt li. Wi, l fè rekonèt li. Nou wè l di, yo fè tout moun soti, Jozèf di tout moun soti deyò, e l fè frè l yo rekonèt li. Li di, se mwen menm Jozèf, sila a nou te vann nan. Se mwen menm Jozèf, sila a nou te vann nan. Se mwen menm Jozèf, sila a nou te lage nan sitèn nan. Se mwen menm Jozèf, sila a nou konnen ki pa t egziste an. Se mwen menm Jozèf, papa m te kriye kont li pou mwen menm, e apre sa, li te siye dlo nan je l. Se mwen menm Jozèf sa, se mwen menm frè nou an. Jozèf pa t kapab kenbe dlo nan je l ankò. Li te kriye pou l wè pakou Senyè a fè avèk li, men kote Senyè a rive avèk li. Alelouya, mèsi Jezi. Gen de bagay ki gen pou rive, gen de bagay, gen de plan ke Bondye gen pou l fè, ki gen pou l akonpli nan lavi nou, frè m avèk sè m yo. Si w te konnen Bondye t ap fè plan sa a pou ou, si w te konnen Bondye t ap pase wout sa a avèk ou, si w te konnen Bondye t ap leve w rive nan otè sa a, alelouya, gen bagay ou pa t ap janm fè nan lavi w. Gen bagay nou pa t ap janm fè nan lavi nou si nou te konnen kote Bondye t ap rive avèk nou. Si nou te konnen Bondye t ap rive la avèk nou jodi a, gen de peche nou pa t ap janm komèt nan lavi nou. Si nou te konnen jodi a Bondye t ap rive la avèk nou, gen de efò nan lavi nou nou pa t ap fè, gen de sakrifis nan lavi nou nou pa t ap fè. Si n konnen Bondye t ap rive la avèk nou, gen de bagay nou fè nan lavi nou ki sèvi kòm yon wont, nou pa t ap janm fè yo ditou, paske nou t ap rete, nou t ap chita, nou t ap tann pwomès Bondye vin sou lavi nou. Nou pa t ap pral fè vye dyòb redi, nou pa t ap pral fè, anpil fwa nou pa t ap pral pase dè lanne chita sou ban lekòl, nou t ap pral sèlman al lekòl pou nou aprann ekri non nou. Men Bondye vle pou nou kapab travay. Mèsi Jezi. Mèsi Letènèl dèzame selès. E la, Jozèf fin di frè l yo konsa, Retounen, ale dèyè papa m. Ale dèyè rès fanmi m yo, vini avèk yo, paske nan peyi sa a, se mwen menm ki dirije. Nan peyi sa a, se mwen menm ki ap kòmande. Nan peyi sa a, se mwen menm ki ap pase lòd kounye la. Fè papa m vini osi. Fè papa m vini osi. Fè manman m vini, fè moun lakay yo vini, an jeneral, fè yo vini pou yo kapab vin viv nan peyi sa a. Mèsi Jezi. Jozèf pa t kenbe rankin kont frè l yo. E Jozèf pa t rann mal pou mal. Mèsi Jezi. Lè Bondye leve w, e gen de mal yon moun ap fè w, nou vle di w nan lè sa a, gen de mal yon moun ap fè w, ebyen se mal sa a ke Bondye pral itilize pou l kapab pase avèk ou. Men lè w rive nan pozisyon kote w ap rive an, lè w rive kote w ap ye an, piga w rann mal pou mal. Paske anpil, anpil fwa, se mal yo ki konn vin transfòme an byen pou nou menm. Se mal yo ki konn fè karaktè nou vin fòme. Se mal yo ki konn fè, alelouya, anpil fwa nou fè anpil dezefò nan lavi nou. Se mal yo anpil fwa ki konn pote de reyisit pou nou, ki konn ba nou de anvi, de angouman pou nou kontinye travay. Mèsi Jezi. Jozèf te aji byen avèk frè l yo. E menm lè Jozèf pral mouri, li pral kite frè l yo ann Ejip, li di frè l yo, Je vais mourir, men Bondye ap vin vizite nou. Li di, M ap mouri, m ap mouri, paske nan laj m rive an, m ap mouri, mwen prale, men Bondye li menm li ap vin vizite nou. Sa vle di l kite Bondye pou kontinye avèk imaj de padon an anvè frè l yo. Béni soit l'Éternel. Nou vle di ou nan lè sa a, an nou kenbe pye Bondye pi fò. Nou vle di ou nan lè sa a, an nou kontinye lit lan. Nou vle di ou nan lè sa a, an nou kontinye batay la. Nou vle di ou nan lè sa a, an nou kontinye fè Bondye konfyans. Paske tout pwojè Bondye yo bon. Pwojè Bondye genyen sou lavi nou, se pa pwojè pou nou detwi. Plan Bondye genyen sou lavi nou, se plan pou nou kapab viv de bonè. Se plan Bondye genyen sou lavi nou, se plan pou nou kapab viv avèk kè kontan, avèk lajwa. Plan Bondye genyen sou lavi nou, menm lè nou wè soufrans lan devan, men nou vle di ou, dousè an dèyè, ou pa bezwen pè, ou pa bezwen krent, ou pa bezwen fè kè kase. Pami tout èt vivan Bondye fè, epi se nou menm lòm, anpil fwa ki rayisab, se nou menm sèlman lòm, anpil fwa ki dezagreyab, se nou menm etanke lòm, anpil fwa, ebyen ki toujou ap chache fouye, chache konnen. Alelouya! Mèsi Senyè Jezi. Alelouya! Si nou ta pran egzanp sou animo yo, yon bèf dakò ke l gen yon mèt ki pou mennen l. Bèf yo dakò, en, yo gen yon mèt ki pou mennen yo. Yon fwa ke mèt yo parèt, yo obeyi avèk mèt yo. Kabrit yo, yo menm osi yo dakò ke yo gen yon mèt ki pou mennen yo. Yo dakò pou yo gen yon mèt k ap dirije yo. Poul yo dakò yo ke yo gen yon mèt ki pou ap mennen yo, yon mèt ki pou ap dirije yo. Si m gen yon kabrit m ap chanje, ebyen yn fwa ke m parèt kabrit la ap rekonèt ke se mwen menm ki mèt li. Men lòm, an jeneral, lòm rive nan yon moman yo pa dakò ke se Bondye ki mèt yo. Yo pa dakò se Bondye ki fè yo. Yo pa dakò vrèman se Bondye ki ap dirije yo. Yo pa dakò se Bondye ki ap kondwi yo, yo dakò, ebyen yo, se yo menm ki fè tèt yo, yo dakò y ap di ke pa gen yon Bondye. Men pa gen anyen ki fèt san mèt. Tout bagay ki fèt, nou jwenn ki fèt sou tè an, se yon moun ki te kreye l, se yon moun ki te envante l. Tout bagay nou wè ki fèt sou tè a, se pa t yon bagay ki te fèt o aza, men se son de bagay ki te fèt depi dan la kreyasyon, pako wòch nou wè yo. Alelouya! Tout wòch nou wè yo, se pa bagay ki la o aza, men se bagay ki te la depi dan la kreyasyon. Pyebwa ki ap grandi yo, se lòd ke Senyè a te pase yo, l te ba yo, ebyen pou yo te kapab grandi. Mèsi Jezi. Sa vle di nou gen yon mèt. O alelouya! Mèt sa nou gen ki ap veye nou an, se Letènèl dèzame selès. Li pa lòt. Mèt sa nou gen an ki ap pran swen nou an, se Letènèl dèzame selès. Li pa lòt, se li menm nou gen pou nou envoke. Alelouya! Nan moman difisil yo, nan moman detrès yo. Mèsi Jezi. An nou fè Bondye konfyans aswè an. Li kapab delivre ou. An nou fè l konfyans. Hein, menm jan l te pase avèk Jozèf lan, li kapab pase avèk ou osi. Menm jan l te itilize Jozèf lan, se menm li menm nan ki la, li kapab itilize w osi. Petèt Jozèf t ap di, Senyè, poukisa se mwen menm? Poukisa se mwen menm? Hein, pami tout frè m yo, gade se mwen menm ki plis obeyisan. Poukisa se mwen menm? Poukisa se pa t youn nan frè m yo pito yo te vann? Men l pa t rekonèt plan ke Bondye genyen sou lavi l. Nou vle di w jan sa ye, an nou fè Bondye konfyans. Jan sa ye, an nou rete lakay Bondye, paske gras li san mezi, gras li san mezi pou l kapab devèse sou lavi w. Ke Bondye beni nou. An nou ale lapriyè nan lè sa a. Bondye fidèl, Bondye reyèl, Papa nou ki nan fon syèl yo, mwen beni non w, mwen egzalte non w nan lè sa a. O, mwen di w mèsi, Senyè Jezi. Nou di w mèsi paske pawòl ou ansenye nou pa gen mal, piske men nou nan men w, w ap dirije nou. Pa gen mal pou nou menm, Senyè Jezi, piske se prezans ou ki nan lavi nou, Senyè, piske se nan ou menm nou kwè, se nan ou menm nou konfye, Jezi. Pa genyen mal pou nou menm, Senyè Jezi. O, nan lè sa a, nou remèt chak moun nan men w, Senyè Jezi, chak moun, Senyè, o, alelouya, ki petèt nan sitiyasyon, o, Jozèf lan, nan sitiyasyon kote ke lè l te nan prizon an, Senyè, nou mande w, Senyè Jezi, o, w va fè chak pitit ou yo ki nan yon sitiyasyon konsa fòs avèk kouraj, chak pitit ou yo, Senyè, ki ap pase yon moman maladi, ki ap pase yon moman de tristès, Senyè, nou mande ou va ba yo fòs, Senyè Jezi, ou va fòtifye yo, Senyè, ou va redouble kouraj yo, Senyè, ou va ba yo konsolasyon, Senyè Jezi. Menm lè nou konnen gen moun nan moman sa a, ki nan moman konsolasyon yo, Senyè Jezi, men yon jou eprèv la gen pou l vini, ou va ba nou fòs, Senyè, pou nou kapab kontinye reziste, pou nou kapab kontinye rete lakay ou, Senyè Jezi, paske san fòs ou p ap devèse nan lavi nou, san lanmou ou p ap devèse nan lavi nou, chè Papa, nou p ap kapab rete sèvi ou vrèman, nou p ap kapab rete konekte avèk lapawòl ou, nou p ap kapab rete konekte avèk pouvwa ou, Senyè. San lanmou ou p ap dirije lavi nou, san otorite ou, Senyè, p ap manifeste nan lavi nou. Alelouya, nou p ap kapab rete kenbe fèm, nou p ap kapab rete kanpe djanm, Senyè Jezi, men se avèk ou menm ki pou sentire nou, Senyè Jezi. O menm ou menm, Senyè, ki ban nou lòd pou nou kapab obsève, e se menm ou menm lan ki ap redouble fòs nou, Senyè, k ap redouble kouraj nou, Senyè, pou nou kapab obeyi avèk pawòl ou. Jezi, nou renmen pawòl ou. Jezi, nou beni non w. Mwen egzalte non ou, Senyè Jezi. Tanpri, Senyè, pase vizite chak moun, o, nan lè sa a, ki ap dòmi, oubyen chak moun nan lè sa a, ki ap travay, oubyen chak moun nan lè sa a, ki ap vwayaje, oubyen chak moun nan lè sa a, ki ap fè yon bagay diferan. Ou va pase vizite yo, Senyè Jezi. Pase vizite yo, Senyè. Pase vizite yo, Senyè. Paske avèk yon sèl vizit, Senyè, maladi sik yo va ale. Avèk yon sèl vizit, maladi tansyon yo va ale. Avèk sèlman vizit ou sèlman, Senyè, maladi tèt fè mal yo, maladi vant fè mal yo va ale. Avèk yon sèl vizit, dlo nan je yo va siye. Avèk yon sèl vizit, Senyè Jezi. O, alelouya, yon wout kapab fèt. O, nan lanmè wouj lan, avèk yon sèl vizit, Senyè Jezi, yon wout kapab fèt nan dezè an, avèk yon sèl vizit sèlman, delivrans ou kapab vini, avèk yon sèlman yon vizit, Senyè, laglwa ou va anvayi lavi nou, Senyè, laglwa ou va briye nan lavi nou, laglwa ou va soutni nou, laglwa ou va pwoteje nou, laglwa ou va gade nou, Senyè, paske se sèl ou menm nou gen pou nou rele, ak ou menm sèl nou gen pou nou kominike, Senyè Jezi, paske ou di pa bay, o, glwa ou avèk lòt fo dye yo, sila yo ki gen pye ki pa kapab mache, ki gen men ki pa kapab touche, ki gen zòrèy ki pa kapab tande, o piga nou bay glwa avèk dye sa yo, men se avèk ou menm sèl pou nou bay glwa, avèk ou menm sèl pou nou adore. Ebyen nou kwè nan ou, nou konfye nan ou, Senyè Jezi, nou kwè nou konfye nan ou, Senyè, ke w ap aji, nou kwè nou konfye nan ou menm, Senyè Jezi, ke w ap konble tout twou vid ki te kapab nan lavi nou, nou kwè nan ou menm, Senyè Jezi, avèk limyè pawòl ou k ap briye nan lavi nou, tout jèm maladi va disparèt nan lavi nou, tout jèm maladi va efase, tout jèm maladi va brile nan lavi nou, Senyè Jezi, e pou nou kapab sèvi ou, Senyè. Ke laglwa w va anvayi chak moun ki ap tande nou nan lè sa a. Ke laglwa w va anvayi chak moun. Alelouya. O, alelouya, mèsi Jezi. O, ki deja lèse kè yo disponib pou ou kapab antre nan kè yo, Senyè, ki deja lèse lavi yo disponib. Ke laglwa w va antre nan lavi yo, Senyè. Ke dife syèl la va desann, ke dife syèl la va desann pou kapab, o, pirifye lavi nou, pou kapab pirifye nanm nou, pou kapab pirifye lespri nou, Senyè, pou nou kapab kontinye sèvi w e obeyi avèk pawòl ou, Senyè Jezi. Tanpri, fè nou gras nan lè sa a, Senyè. Nou remèt chak kretyen, o, ki ap viv sou bout tè sa a devan ou, Senyè. Chak kretyen ki ap viv sou tè sa a devan ou, Senyè Jezi. Nou konnen, Senyè, ou la pou kapab ede, ou la pou kapab soutni nou, ou la pou kapab fè nou gras, ou la pou kapab pase avèk nou, ou la pou kapab vole avèk yo chak ende, tankou èg lan, Senyè Jezi. Nou mande w fòs avèk kouraj pou chak moun ki gen yon dlo nan je, fòs e kouraj pou chak moun ki atriste, fòs e kouraj pou chak moun ki dekouraje, Senyè, fòs e kouraj pou chak moun, o, alelouya, ki bezwen prezans ou, ki bezwen yon bagay nan men w, Senyè, ke pwisans ou, ke lanmou ou va manifeste, o, nan lavi yo, Senyè, dans le nom tout puissant de Jésus-Christ. Alelouya. Amèn. Béni soit l'Éternel. Mèsi Jezi. Amèn.